Bonjou, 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 kòman nou ye, kòman nou ye? DJ pa w la, Datou X, ki rantre nan kay la pou jodi 9 me 2024 la. E mezanmi, mezanmi, se pa fòt nou yè, nou wè kòman nèg yo betize ansanm avèk nou. E boul yo te twò cho, boul yo te twò cho, nèg yo chavire yo ban nou loupin. E menm yè swa menm n al veye 90, e nèg yo tounen ban nou 54 45 ankò, ki se imaj 90. Ben, pou maten an la, n al foure zo nan kalalou. E pou n jwenn boul ki pou bab yo, paske yo pa ka jwe menm jan, menm si boul yè yo te fete jodi a, se pa. N ap reziye nou, n al chache lòt boul ki plis pwobab, lòt boul ki p ap fè nou wont. Enben, ou menm ki tonbe sou videyo sa a, kite yon grenn like, ban m yon grenn like, fè m kado yon grenn like. Epi, ede nou pataje l, kòmante, di kiyès boul ou pi renmen, paske jodi a la, fòk nou fè kòb. Menm site m p ap site boul yo. M p ap site boul yo, sèlman kite yo pase epi m ap pale de yo. Pa egzanp, yè swa la, apre nèg yo fin ban nou 54 degades la, 09 90 trè pwobab. Epi, nou gen 47 47 ki se yon bèl boul. Se boul, tout boul ou wè ki pral monte sou ekran an la, se bèl pwobabilite. Se sa k fè, m ap di yon moun ki tonbe sou mwen, abòne, like, pataje, fè tout ti bagay sa yo. Pou lè m pote yon boul, lè m pote yon maryaj, lè m pote yon loto, pou toujou benefisye l. Pase mwen, depi w wè m pi di nan bòlèt la, m al chèche boul byen lwen pou m pote pou nou. M al chèche boul byen lwen, bèl maryaj, m al chèche bèl loto. Sa fè m toujou mande pou m pèdi tout je m se 100, pase m pa gen bank, se chak jou fò m genyen. Enben, ou menm ki abitye jwenn nou, ou menm ki konnen prensip nou, konnen depi nou pèdi yon tiraj, nou pèdi de tiraj, sa k ap vini an se malè, se malè. Ebyen, te ka di w, fè ti loto, fè ti maryaj ou. Ou menm ki ta renmen patisipe ansanm avèk nou, ka toujou ekri nou, paske gen moun ki toujou vle pase o pli wo nivo, ka toujou fè wout la ansanm. Ben, konn randevou a deja, se jwe ti bòlèt ou, epi tann tiraj, apre tiraj pou n konnen sa n ap fè. Ben, lè w like, ou kòmante, ou pataje, ou di YouTube ke ou toujou enterese a videyo nou.